Videyo jodi an, ou pral wè kote ke jèn gason sa li menm arive pèdi tout sa ke l te renmen, arive pèdi tout sa ke l te bezwen e ki te enpòtan pou li, ki se bwa dwat li, poutèt li renmen bwè. Ebyen, lè ou se yon papa, ou gen pitit ou, pa panse ke pitit ou an pa ka pote yon konsèy pou ou. Pa panse ke sa pitit ou an di w lan, li pa bon. Paske dèfwa w ap fè yon bagay, ou pa janm jwenn yon moun ba w limyè. Sèl sa y ap pale w mal, y ap maltrete w, y ap di w vye pawòl, men yo p ap janm ba w yon konsèy. Ebyen, si pitit ou an te ka ba w yon konsèy, deside w pran l. Nan fasad sa a, nou pral antre nan videyo a pou n konprann pi byen la persévérance. Papa sa li menm ki t ap mache ansanm avèk pwòp pitit li kote ke yo t ap chèche ti bidon nan lari an pou yo kapab vann, pou yo kapab jwenn bagay pou yo manje e peye kay dòt ankò. Men papa sa li menm, li pa t neglije ap bwè alkòl nan menm moman ke l ap travay la. Ebyen se konsa jèn gason sa, jèn papa sa ki se Evens, se sèl sa l fè, bwè, paske l santi l alèz lè l ap bwè. Imajine w, pitit li ale, li pa menm wè sa. E pitit gason pa menm wè si papa l rete. Li rive yon kote l lage kò l atè devan yon biznis paske l pa kapab ankò, li santi l tèt li ap vire. Pandan l kouche konsa, Richardson vin parèt. Lè Richardson vin parèt devan biznis li, li wè misye, li di m pral moutre w. Se nan menm moman Richardson pran kin dlo, li voye sou misye pou l retire l devan biznis li. Paske depi w devan biznis moun tou sou konsa, pa gen lòt bagay y ap panse ke w s on moun fou, ke lòt ankò olye ke yo ta di w mete w akote. Ebyen, papa leve tou sou toujou, li pa konn sa pou l fè, si pou l kanpe, si ret pou l rete chita. Men sa pa neglije pou l gade ti boutèy li. Ebyen, pitit li an ki se Benly te kontinye ap chèche boutèy lan, ebyen se konsa Benly arive fini, epi lè l gade li vin jwenn papa l kote li pa t panse ke l t ap jwenn li. Ebyen, li ede papa kanpe, li pran men l. Se nan menm moman an, papa di, ou gentan fin plen sa? Li di, wi, m fini. Epi l di konsa, pran sa non pou w kontinye plen. Li kenbe l epi l di, a, an nou fè anwo, m panse anwo nou kapab jwenn bidon ankò, menm ke nou te ale deja nou pa t jwenn. Derape ansanm, yo ale pou yo kapab jwenn boutèy kote ke yo panse y ap jwenn toujou, paske se ti bidon an tout yo. Men anpil moun ap di poukisa papa li menm li pa deside jete boutèy sa. Misye kontinye ap bwè tankou moun fou. L ap mache. Men la a, yo vin arive, y ap pase nan yon rivyè pou yo wè si yo jwenn paske nou konnen rivyè yo toujou voye ti bout, ti bidon yo nan wout sa yo. Se konsa Benly di, a papa, sa w ap fè m la a? Ede m travay pito non. Benly rale boutèy la, jete gwòg lan. Epi papa di, o, sa w fè la a? Epa w jete gwòg la? On dènye kou m t ap pran wi. Epi l di, ann ale, pitit mwen. Benly pa konprann, Benly di, a, papa m anraje. Benly ap mache, li vin ap mache avèk yon dekourajman, li vin vle kontinye, li pa vle kontinye, Benly kanpe, anfen, paske l pa kapab konprann kisa k ap pase papa l la. Men, kòm se papa l, li deside yo mache pou yo jwenn sa ke yo bezwen an. Ebyen, papa rive yon kote ankò, li lage kò l atè, li pral dòmi. Misye sou l pa kapab ankò. Misye kouche atè a la, paske, anfen, li pa konn sa pou l fè. Se nan menm moman an, Benly voye je l sou yon dlo, li wè yon kòlonn ti bidon. Epi l di, gade boutèy mesye, ban m antre al pran bidon sa yo. Se konsa Benly ap retire rad sou li pou l al pran bidon yo. Benly plonje nan dlo a, li pral pran bidon yo pou l kapab plen bwat la pou l kapab ale. Men Benly ki pa konn naje. Benly ap rele, papa, papa, papa! Anyen pa janm mache, li pa jwenn papa l. Anfen, enben, Benly pa ka fè anyen, li oblije mouri nan dlo a. Men papa li menm, ki ap leve kounye a la, lè misye ap leve, zye l twoub, li pa ka wè byen paske, anfen, misye te anba yon pil gwòg, li pa t ka konprann li, ebyen l ap leve, li pa ko ka leve byen vrèman paske zye l twoub, li wè bagay yo yon jan twoub. Ebyen, papa sa li menm, lè l leve, nou pral tande e nou pral wè sa k pral pase. Ban m kite nou tande avèk zòrèy nou pou n kapab wè ki sa k pral pase e ki jan sa arive fini. Benly! Benly! Oh shit, sa k pase m la? Lè m pote m, kot Benly mesye? Benly! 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 Oh, e pa Benly sa? Benly. Oskou! Benly! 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 Woy! Benly! Benly! Li! Benly! Benly! Ebyen nan lavi, yo pa di ke ou pa kapab bwè. Yo pa di ke ou pa kapab fè sa w vle ansanm avèk lavi w. Paske lavi w se vi w li ye, se ou k pou ki konn jan pou jere l. Men tou, yon moun k ap bwè kleren, yon moun k ap bwè sa ke w konnen an, kit byè, kit kleren, sa vle di l gen lè pa l. Li gen moman pa yo. Jou ke w ap travay lan, jou ke w pral fè yon bagay serye an. Paske si w deside bwè alkòl tout tan Bondye ba w, ni lè w nan travay, ni lòt kote, yon jou se ou k ap wè l. Gad kijan l pèdi pwòp pitit gason l pou koz de alkòl. M swete ke videyo sa ou pran swen de li, ou pataje l, ou kòmante, like, mèsi, la persévérance.